Kèk mwa aprè echèk operasyon divès inite nan polis nasyonal la te mennen nan Vilaj de Dye, operasyon n ap raple ki te pote ale pou pi piti 5 an polisye, deba yo kontinye nan sosyete ayisyèn nan sou kijan pou n gen yon fòs polis ki pi pwofesyonèl, k ap kapab garanti sekirite popilasyon an kòmsadwa. Pou sèten ekspè, zafè sekirite an se yon etadespri. Depi plis pase 20 lane polis la egziste, li pa janm chanje estrateji. CSPN nan, minis yo, brèf, tout gwo zotobre nan Leta detèmine sèlman pou bay tèt yo sekirite, alòske popilasyon an livre ak li menm, selon mèt Abel Louissaint, ki se yon ansyen polisye. Defansè dwa moun nan deplore plizyè sendika anndan lapolis la, tankou SPNH 17, Synapoha. Se vre sendika sa yo ap reklame bon jan kondisyon travay pou ajan yo, sepandan mòd operatwa kèk nan yo bay kè kase. Pou mèt Abel Louissaint, se diskòdans ki genyen nan chèn kòmandman an ki ta alabaz tout fraksyon sa yo nan polis nasyonal la. Lè chèn de kòmandman an li divize, polisye yo p ap ka bay rezilta. Yo p ap ka konsantre sou yon modus operandi ki efikas e ki inik pou mennen lapolis lan nan misyon final li ki se sèvi e pwoteje. Donk lè w jwenn ka konsa, lè polisye an divize, chak gwoup polisye apateni a yon moun nan chèn de kòmandman, chèn de kòmandman li divize, chak moun nan chèn de kòmandman apateni a yon chapèl politik ou a yon minis ou a yon premye minis. Donk, ou vin jwenn yon Leta ki pa an amoni, ou vin jwenn yon Leta ki p ap travay an sinèji. Nòt diskòdan bò kote chèn kòmandman, pandan sitiyasyon sekirite peyi an vin pi mangonmen, popilasyon an pèdi konfyans nan fòs polis lan, selon ansyen sekretè deta sekirite piblik lan, Réginald Delva, ki kwè sendika a se yon pa nan bòn direksyon pou lapolis lan. Mesye Delva swete gen inite anndan PNH lan pou l kapab reponn ak misyon l ki se pwoteje ak sèvi. Donk lè w gen de chanjman ki fèt, d'une part au niveau du Premier ministre, qui est le chef du CSPN, et d'autre part du ministre de l'Intérieur, donk ou kwè kanmenm ke se ase serye kòm pwoblèm e nou panse ke si chanjman sa yo fèt, efektivman tenant compte de obstak ke yo te genyen, sa vle di ke les obstacles auraient été identifiés. Men se yon pwoblèm ki konplèks, ki merite, tankou nou toujou di li, yon solisyon pluridisciplinè e miltisektoryèl. Donk, ou p ap jwenn lapolis la sèlman k ap ba w repons lan la. Il faut ke anpil lòt sektè enplike yo pou yo kapab pòte yon repons pou amelyore sitiyasyon an nan peyi a. Rezoud pwoblèm entèn yo nan lapolis lan, se sa anpil obsèvatè swete. Yon polisye ki pa an sekirite, l ap difisil pou l bay sekirite, selon espesyalis yo. Pou ansyen polisye Abel Louissaint, se sèl yon volonte politik ki kapab rann polis nasyonal lan operasyonèl tout bon vre. Youn nan aspè ki fondamantal nan kesyon sekirite, ou mèt gen tout bagay nan mond lan kòm materyèl, cha de gè, eksetera, depi pa gen volonte politik lan pou bay sekirite, donk zewo. Ou p ap janm ka mete an èv sa w genyen kòm plan doperasyon. Pwoblèm ensekirite a egziste depi byen lontan. S on pwoblèm ki pwofon e solisyon an pa dwe fèt nan tèt cho, selon ansyen minis enteryè peyi Dayiti an. Réginald Delva fè apèl ak lidèchip epi detèminasyon nan pi wo nivo nan Leta a, nan lide pou rezilta yo kapab pi konkrè. Echèk operasyon yo 12 mas la, depi lò pa gen operasyon ankò. Donk, tout moun fije, donk, paske gon mank de konfyans, ou gen lenpresyon, ou kapab jwenn de polisye ki pè al mennen operasyon pou yo pa kapab repwoche yo ke se espre yo fè ke yo rate sib la. Donk la, se ekstrèmman grav, e avèk chanjman ki fèt yo, li ba nou espwa, paske lè n tande prezidan an pale, li idantifye pwoblèm nan, menm lè li di w pwoblèm nan politik, sa vle di ke yo idantifye pwoblèm nan, donk n ap tann de rezilta e nou konfyan. Yves Manuel, depi Pòtoprens, pou Lavwadlamerik.